kòman lè la ye mwen la non. Bon jan la. M pa konn ki bò bon jan ap pase la menm non. Paske la, bagay yo pa bon pou mwen la menm. M ap fè yon eseye gade pou mwen la. Genlè bon jan pou ap vin la. Genlè dèyè ti graten misye ale menm. Misye toujou gon jan bèy sou li menm. M pa konprann misye menm non menm. Mwen menm m ap eseye tann li menm. M ap gade la pou m wè. Oh, son! Kòman sa ye la? Sa la? Ah, monchè. E pa w la menn? Ah, depi talè a m kanpe la, wi menn. M ap veye brase menn. Ah, ou konnen, bagay yo pa bon pou mwen, m te pase lakay vwazin nan nèg. Bèt on bagay menn. E m p ap ba w manti nèg. Depi talè a m ap mache la, m poko wè anyen menm non nèg. E vre. Gade sa w ta fè pou mwen. Sa k pase? Bagay yo pa bon menm nan menm nèg. Ah, yo, bagay pa bon pou ou frè. Mwen sèl sa m pote frè, se sèl blag m pote papa. M pa gen anyen non frè. Shit. Yo, talè m sot kot vwazin nan frè. Pandan m sot kot vwazin nan epi ki moun vwazin nan ap bay, vwazin nan gen 2 pitay la, ki moun li bay met manje anndan pou maray frè mwen. Oh, chè, lè m rive frè, bagay yo pa t bon pou mwen frè. Lè m rive, m wè vwazin nan se vyann poul, kis poul. Monchè, m pase m pran de twa frè epi m vire wè. Met men papa, epi m pa p ba w manti nèg. Talè a m sot pase kou Katiana la. Ou pa bezwen di w ap vin di m bagay yo pa bon pou ou sot kraze. Non, m pa p ba w manti menm. Pandan m pase kou Katiana, m wè mari Katiana chita anndan. E pa ti chodyè bagay non menm. Kounye a m rantre, m ap ba yo blag dèyè. Pandan m rantre, m ap ba yo blag. Youn fè anndan, Katiana fè anndan, mari a ap veye m. Kòman? Kounye a pandan Katiana rele mari anndan kay la. M tou pran chodyè a m rantre. M rantre ak chodyè a m manje tout manje a. Lè m gade m vomi tout atè a menm. Ou pa janm pa sou blag. Blag sa on blag ou ye fon bon bagay tout bon di la menm. Bagay tout bon wi menm. M vomi tout atè a menm. Ou fin manje manje a ou vomi tout atè a? Wi. Ou fin manje rantre anndan vant ou vomi tout atè a? Tande misye ou pa wè nèg. Ya bèy manje bon non nèg. Se vre bay seri di m la wi. Tande. Sa la pa gen sans monchè m ale. Baba.